Reggae Beat. Medam e mesye, bonjou, bonswa. Mwen salye tout zanmi nou yo, fan nou yo, moun ki abitye swiv nou. Jan nou toujou renmen prezante nou a chak grenn moun ki fèt abòne sou chanèl la, n ap di w nou se Chrisnel Jeanty. Si se premye fwa w ap swiv nou, n ap mande w pou abòne sou chanèl la, paske se sèl mwayen nou kapab toujou rete an kontak ansanm avèk ou pou nou kontinye enfòme w, fòme w, ede w nan pwoblèm ou yo. Jodi a nou pote yon bèl sijè pou ou, kote ke nou pral pale de 10 peyi nan mond lan ki gen yon pi bon salè ke moun ki travay yo touche. Alò nou konnen sijè sa li vrèman enteresan e gen anpil zanmi ki fè nou pa de li, ki di nou monchè w konnen m ta anvi lage kò m yon seri de kote, men tout kote m mande yo di m bagay yo an ti jan, pa gen travay, kòb la pa bay, kòb peyi a pa rann, etc. Ebyen m chache mwayen sa m pote l pou nou. Anpil moun ap kouri ale sèlman nan peyi Etazini ak Kanada pou yo kapab jwenn travay ki peye pi bon salè. Pafwa anpil moun vann byen yo, yo gate kay yo, bèf yo, machin yo, yo abandone fanmi yo. Yo fè yon gran sakrifis pou de objektif. Premye rezon an pou enstabilite pwoblèm politik peyi nou. Dezyèmman, pafwa yo konn deja nan yon ti peyi etranje y ap degaje yo, yo kouri tande yon non peyi tou nèf, san envestige, san chache konnen, yo leve yo ale pou yo kapab touche plis lajan. Jodi a, mwen vini pote ba w 10 peyi ki peye pi bon salè nan mond lan. Men, ti presizyon ak eklèsisman, jan nou kapab di l, pou n mete w pi alèz, n ap pote pou ou. Nou p ap prezante w jodi a sèlman 10 peyi yo, n ap pale w pito de 10 vil yo. Rezon an, jan nou te ap pale w nan videyo Larisi a, kote ke kapital la peye yon kantite de kòb, imedyatman ou travèse al travay nan yon rejyon, nan yon zòn pwovidensyal, lè sa a ou gen tout opòtinite pou touche 50 pousan nan salè ou t ap touche nan kapital la. Se yon fason pou m fè ou konprann, gen yon pakèt peyi ki fè pati de lis peyi ki gen pi bon salè nan mond lan, men ke se nan yon seri de vil espesyal salè sa yo respekte. Ebyen, an nou ale san pèdi tan. Peyi ki vini an premye pozisyon se Swis. Peyi sa a, yo peye 5285,89 ewo lè yon moun travay nan peyi sa a. Peyi ki vini an dezyèm pozisyon se San Francisco. Se yon vil nan peyi Etazini. Yo peye 4400 ewo lè yon moun travay nan peyi sa. Peyi ki vin an twazyèm pozisyon se Boston, yon vil nan Etazini, ki peye 4008 ewo, ki se sueldo nèt la. Lè nou pale de salè minimòm nèt la, alò nou konnen gen salè minimòm brit, gen enponib, gen nèt la, nou vle pale de lè yo retire swa sante sosyal pou moun lan. Ok. Peyi ki vini an katriyèm pozisyon, osea yon vil, se New York, toujou ki nan Etazini, ki peye 3994 ewo. Ok, se kòb sa yo evalye yon moun ki ap travay New York kapab fè nan yon salè minimòm pa mwa. Peyi ki vil ankò ki vini an senkyèm pozisyon se Chicago. Chicago peye anviwon 3404,30 ewo pa mwa. Peyi ki vini an sizyèm pozisyon se Ostrali, Australia, ki peye anviwon 3171,17 ewo pa mwa. Peyi ki vini an setyèm pozisyon se Ostrali, Melbourne se vil sa ankò, ki peye anviwon 2966 ewo pa mwa. Peyi ki vini an uityèm pozisyon se Nòrweg, vil sa rele Oslo, ki peye anviwon 2893,83 ewo pa mwa. Peyi ki vini an nevyèm pozisyon se Singapour ki peye anviwon 2779,44 ewo pa mwa. Peyi ki vini an dizyèm pozisyon pou nou fini se yon vil ki rele Copenhague nan peyi Dinamarca, peyi sa tou kole ansanm avèk Kanada, nou gen pou n pale de vil ki gen fwontyè terès avèk gwo peyi yo. N ap fè w konnen plis bagay sou peyi sa, se Dinamarca. Li peye anviwon 2749,1 ewo. Medam e mesye, se tout sa yo nou te pote pou ou jodi a. Lèse nou di w nou gen pou n ba w yon videyo ki gen plis detay sou kòman lavi ye nan peyi sa yo. Paske touche yon kantite kòb se youn, men pri yon kay peye, pri yon chanm peye, pri yon transpò peye, pri manje peye se yon lòt bagay. Ebyen jodi. Mèsi zanmi m paske ou dakò swiv videyo a. Mèsi paske w pèmèt nou pataje ti kal konesans sa ansanm. Si w s on moun ki fèt ap wè nou, nou redi w ankò, nou se Chrisnel Jeanty, sèvitè w. Si se premye fwa ou wè nou, pa bliye abòne sou chanèl la. Se sèl mwayen nou kab ede w. Si w fè sa deja, pataje videyo a. Mèsi zanmi m.